vle remèsye dè konpatriyòt ann Ayiti e nan dyaspora, dè zòganizasyon ann Ayiti e nan dyaspora ki kontakte nou pou akonpanye yo pou kapab al pote plent kont Premye Minis Ariel Henry, Minis Travo Piblik Rosemond Pradel, Minis Finans Michel Patrick Boisvert e Direktè Jeneral DGI a, Jean Emmanuel Casséus, Direktè Jeneral EDH la, ki se Erol Morose, ki ap fè traktasyon pou peye a Sogener anviwon 54 milyon dola ameriken e pou ba yo tou lè santral Varreux 1 e Varreux 2 nou konnen ki pa pou Sogener, se pou Leta ayisyen yo ye. E sou kesyon lajan sa a, nou vle di ke Leta ayisyen pa dwe Sogener yon goud nan kad kontra ke Leta ayisyen te kraze depi an 2019. Okontrè, okontrè, se la Sogener ki, lè nou pran 123 milyon dola ke selon yon rapò yon komisyon Leta te mete kanpe an 2015, ki ta sifaktire Leta pou 123 milyon dola. E lè nou pran 20 milyon dola nan kès BNC ke mesye sa yo t al pran avèk materyèl Leta, Varreux 1 e Varreux 2, ki pa pou yo. E lè nou pran anviwon 194 a 196 milyon dola ke yo dwe BMPAD, donk se anviwon 330 milyon dola ke Sogener dwe Leta ayisyen. Se pa Leta ayisyen ki dwe la Sogener. Donk, menm lè nèg yo ta va di ke kontra ke yo te genyen avèk Leta, ebyen, kontra a te mal kraze, ebyen, se pa ni Bredy Fabien, ni Premye Minis, ni Minis Finans, ni Direktè Jeneral Travo Piblik, ni Minis Travo Piblik ki genyen otorite sa a. Se yon dosye ki pa devan Lakou dè Kont. Donk, kesyon lajan sa a, pèp ayisyen an pa dwe l. Dezyèm bagay, Varreux 1 e Varreux 2 pa pou Sogener. Lokal Sogener se sou wout ayewopò. Varreux 1 e Varreux 2, se Leta ayisyen ki, a la fen dè zane 70 e o debi dè zane 80, avèk lajan nou, fè santral sa a pou nou. E dayè, etid ki fèt montre ke ant 20 e 25 milyon dola t ap pèmèt ke Leta ayisyen, atravè EDH, bay menm kouran, swa Sogener ap bay, e E-Power, e iTruck ke Leta ayisyen ap achte nan men yo, men peyi a gen kapasite pou pwodui kouran sa. Donk, ke sa, li trè klè. Si Premye Minis Ariel Henry, Minis Travo Piblik Rosemond Pradel, Minis Finans Patrick Boisvert, ansanm avèk Direktè Jeneral EDH la, Erol Morose, san konte Direktè Jeneral DGI a, Jean Emmanuel Casséus, deside bay lajan sa, ebyen, deja, gen aksyon jidisyè ke nou pral pran avèk de sitwayen pou kont moun sa yo, se yo k pral peye l nan pòch yo, e n ap fè plent kont yo dans les jours qui viennent pou koripsyon, asosyasyon malfetè e lòt enfraksyon ankò. E mwen vle ke popilasyon an konprann konplo sa. Imajine w nèg yo gen minis jistis yo, ki avoka Sogener, e kòman il s'appelle déjà, e Bertho Dorcé. Yo gen aktyèl direktè EDH la ki te la deja, lè Sogener te fèk jwenn kontra, e lè l pa t nan EDH ankò, l te al konsiltan nan Sogener. Nèg yo gen premye minis yo, yo gen minis finans yo, e se yo menm k ap fè e defè. Sèl objektif yo, se lonje 54 milyon dola ameriken bay Sogener, nan yon peyi kote ke popilasyon an nan grangou, e pwofesè pa kapab touche, polisye ap goumen avèk bandi, avèk zong yo, polisye pa kapab touche alè, e medsen pa kapab touche. Donk, mesye sa yo, franchman, se yon krim kont la jenès de se peyi. Se yon krim kont Leta ayisyen li menm. Pa egzanp, Yo te di an desanm y ap monte gaz la pou yo kapab jwenn lajan pou yo bay popilasyon sèvis. Nad marinad. Lekòl te dwe ouvri an septanm, yo di ke, bon, popilasyon an nan twòp mizè, pa gen lajan, y ap repouse rantre eskolè la a oktòb pou moun kapab fè mwayen, fè piwèt pou yo kapab prepare antre lekòl la. E olye yo fasilite popilasyon an, yo monte gaz la, e pandan y ap plenyen ankò, yo pa gen lajan, yo pa di sa yo te fè ak premye lajan yo non, depi desanm. Epi kounye a yo chwazi pou yo al lonje 54 milyon dola ameriken bay Sogener. Nou menm, nou vle di yon bagay ki ekstrèmman enpòtan. Il ne s'agit pas seulement de la Sogener dans cette histoire. Paske Leta ayisyen de 2006 a 2019, li bay E-Power, iTrack, Sogener anviwon 1.6 milya dola ameriken. Avèk lajan sa, nou t ap gen solè ansanm avèk ewolyèn nan tout pwen, nan 3 pwen nan peyi a, Gran Sid, Gran Nò, youn nan Lwès ki t ap ban nou plis ke 1000 megawat. Yo di peyi a bezwen 1000 megawat kouran. San konte nou t ap fè de santral idwolik menm jan avèk Pelig. E nou t ap repare santral tèmik ke nou genyen yo e ki t ap pèmèt ke peyi a soti nan kesyon kouran sa. E dayè, avèk la kriz mondyal ki konsène, ki konsènan kesyon sa yo rele enèji fosil, n ap pale de petwòl, tout peyi ap eseye limite, redui depandans yo pa rapò o zenèji fosil, yo pral nan solè, yo pral nan ewolyèn, yo pral nan lòt fòm denèji paske yo estime ke avèk le tan p ap gen menm kantite petwòl la sou tè a. E de fèt nou wè non sèlman avèk kesyon gè la, men se natirèlman pwoblèm sa ap toujou poze. Donk nou pa kapab gen chans sa, nou gen solèy, nou genyen van, gen kote ki gen van 24 sou 24. Sètadi ke avèk de pak ewolyèn e solè, nou kapab founi peyi a kouran 24 sou 24. Poukisa nou pa al la pito? Sogener pou kont pa l, wi. Se pandan peryòd sa nou sot pale a la, n ap pale de 2006 a 2019, se plis ke 1 milya dola Leta ayisyen ba li. Peyi a p ap kapab ankò. E si nou vle soti nan sa, nou bezwen de lidè responsab ki gen vizyon ki pou pèmèt ke nou soti de depandans sa e de sèt mafya, paske chak mwa pou al chèche gaz pou fè motè mache, ann pran yon egzanp, genyen iTrack ki genyen kontra avèk Leta ayisyen, ki te gen kontra avèk Leta ayisyen, pou l te bay Tigwav avèk Okay kouran. Epi nèg yo achte yon jeneratris anviwon 3 megawat pou 1.5 milyon dola ameriken. Chak mwa, Leta ayisyen ba yo, pou dèlko yo a, 1 milyon dola ameriken. Sou 12 an, sa fè yo 12 milyon dola. Anviwon 10 an, yo te swadizan gen kontra avèk Leta ayisyen pou bay kouran Okay avèk Tigwav la. Al mande moun Tigwav a moun Okay. E lè yo te konn ap bay ti kouran, se te 3 zèdtan pafwa yo te konn bay li. Donk, se de nèg, nou te fè aksyon deja kont yo, nou te some yo pou yo te remèt lajan sa a Leta ayisyen. Se anviwon 120 milyon dola pou yo ta retounen nan kès Leta. Donk, silèvrè ke minis travo piblik la, lè nou ap rele anmwey, lè n ap denonse sa, li konfime ke efektivman Sogener mande plis ke 30, 50 milyon dola ameriken, plis ke 50 milyon dola ameriken nan moman sa, avèk pou yo remèt li santral Varreux 1 avèk Varreux 2, kòmsi se afè manman yo ak papa yo te kite pou yo. Ebyen, fòk nou rete vijilan. Fòk nou rete vijilan. Dayè, nou egzije de gouvènman sa, atravè minis travo piblik, atravè direktè EDH, minis finans, la transparans. Kisa y ap fè avèk iTrack, avèk tout lajan sa a pou yo remèt Leta ayisyen? E-Power li menm, nan kontra pa l la, se 1 milyon dola ameriken chak mwa l te konn jwenn, ke l bay kouran, ke l pa bay kouran. Sou Jovenel Moïse, yo te koupe kontra a pou kesyon 1 milyon dola yo pa t ba li l ankò chak mwa, yo te peye l sou fakti, ann atandan ke santral Kafou a, ki se li menm 60 megawat, te kapab fonksyone. Nan mwa yo pral fè tès pou yo ouvri santral la, Matisan bloke. E jiskaprezan, yo pa janm fè santral sa mache. Ann ta di se yon nonm ki gen pwoblèm ak Jovenel Moïse. Men lajan se lajan peyi a li ye, se lajan nou menm tout sitwayen. Fè santral la mache pou pèmèt peyi a jwenn kouran. Santral sa bay plis kouran ke sa E-Power ap bay la, e menm Sogener, paske Sogener ki swadizan gen yon kapasite de 74 megawat, e li pa janm rive ladann veritableman. Donk li enpòtan pou gen transparans sou sa. Dezyèm bagay n ap mande a gouvènman an, se pou yo aplike le décret de février 2016, 3 février, kote ke Leta ayisyen di l pa nan achte kouran ankò nan men moun. On nèg ou gen konpayi w se Sogener ki toujou egziste, e legalman, li vle ap pwodui kouran, li pral pran yon lisans nan men ANARSE. Li pa oblije al vann Leta pou l toujou dòmi lakay li, l ap fè 7, 8 milyon dola ameriken pa mwa. Men non. Ebyen, li pral degaje l al vann kouran kouwè tout moun. E pou l al vann kouran, l ap bezwen yon lisans ankò, ap fè l 2 lisans. Si l vle pase poto pou fè sa yo rele transpò d'électricité, li pral gen yon lisans ankò, l fè l 3. Men si l vle komèsyalize sou kèlkeswa fòm yo, li pral gen yon katriyèm lisans. Se sa lalwa di, fòk gouvènman aplike l. Leta ayisyen pa genyen pou l antre nan bagay sa ankò, al achte kouran nan men moun. Donk, Leta ayisyen, nou menm ayisyen, nou pa dwe Sogener yon goud. Varreux 1 a Varreux 2, se pou nou l ye, e pou Leta ayisyen l ye. E twazyèmman, lalwa nan peyi a di, Leta ayisyen pa gen pou l fè kado a pyès moun ankò pou pral vann, achte kouran nan men nèg, ba yo franchiz, ap fè lajan sou do nou, pa bliye. Se 12 milyon dola ameriken chak mwa ki pou soti nan kès Leta pou al jwenn moun sa yo. E ke yo bay kouran, ke yo pa bay kouran, yo gen, youn gen, Sogener gen 1.5 milyon dola ameriken chak mwa, li pa wè gen 1 milyon, peyi a pa kapab ankò. E pa ke n gen pwoblèm avèk konpayi sa yo, men peyi a p ap kapab ankò. Lajan nou genyen, kòmanse pa 54, ann al nan enèji solè avè l, ann al nan enèji ewolyèn, ki ap ban nou garanti de 30 an. E gen bagay ke nou genyen ki disponib, nou pa pral bezwen al achte gaz e pou mete nan dèlko moun sa ankò pou swadizan di ap bay kouran nan peyi a. Peyi a se yon peyi ki beni, se nou ki pa konnen enpòtans nou, nou pa konnen, dizon, enpòtans richès ke nou genyen nan peyi a, nou kapab pwodui kouran sa a sou plas, mete sou Varreux ke nou genyen deja, mete sou Péligue. Donk, nou ta kapab de 2006 a jodi a, a 1.6 milya dola sa a ke nou bay moun sa yo, genyen plis ke 1000 megawat kouran nan peyi a, avèk des formes d'énergie byen divèsifye. Donk, dènye mo a, se ke n ap tann lòt sitwayen ankò ki vle egzèse dwa sitwayen yo, e n ap felisite yo, paske pou sa moun sa yo vle fè, konplo ke y ap fè la, lè yo pran, yo gen, nou t ap di minis jistis yo Bertho Dorcé, e ki se avoka Sogener, direktè EDH la, ak ki te konsiltan Sogener, direktè DGI, minis finans, tout k ap travay pou yo, ebyen, nou te gen dwa voye di popilasyon an al boule kay moun. E, men non, nou felisite tout sitwayen sa yo ki konnen ke le recours à la violence n'est pas la solution, yo prefere al pote plent, sètadi ke dans les jours qui viennent, nou ap pral pote plent kont moun sa yo, pou n di yo, si yo bay Sogener yon goud, se yo menm ki pral peye l nan pòch yo e ke n ap pouswiv yo jiskobou.